Yeah, jan nou wè la la, nou avèk atis nou yo la. Pil atis ki la. K ap mete chalè, ki pral ba nou bèl pwojè. Bèl pwojè, yeah. Ban m non atis la, ban m non atis la. Non atis la se Akiye. Ou konnen, m nan EDGH deja, m vin gen yon pwojè avèk Alia, ki se yon bèl bout tonton feyiton, tout moun ap ret tann. M byen kontan pou sa k ap fèt la la, jodi a la. Nou gen Zobope k avè nou, k ap filme, ki renmen pwojè Alia anpil, e vini pou good job pou fan yo. Yep, yep, n ap di bonswa, bonjou avèk tout fanatik yo. Se Aki Kalkoprent! Nou konnen kiyès sa deja. Nou vin pale nou de yon bèl pwojè ki se Alia. Alia se yon bèl feyton. Ap gen anpil bèl atis ladan. Sèl sa m ka di nou, Aki Kalkoprent, kòm sipriz, ou pa bezwen pale. Jodi a m vin pale nou de yon pwojè ki se Alia. Alia se yon bèl pwojè ki gen pou l vin sou chanèl ki se XTM Graphic. Se yon bèl, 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 bèl pwojè k ap travay e pou yon pakèt atis ki se Taco e Aki dèyè a, jan ki Aki te di la, Aki ap vini, Aki dèyè l ap vin sou chanèl la. Nou konn depi Taco la se yon lòt bagay. Epi gen Zobope ki dèyè kameramann nan, pa ezite. M swete nou abòne, pataje, like. Kameramann nan ki dèyè kamera. Ki dèyè kamera. Se konsa l ye fanatik yo. Pase Taco ap mal pale. Bèl pwojè ap vini. L ap vini. Ret tann li, ret tann pwojè a paske l ap vini an bèt, an gwo bout bèt, Aki Kalkoprent pral tòmonnen fanm, souse kran fanm, kòman, rale pay fanm, ou genlè konnen sa k ap fèt la ou poko konnen. Epi tann pwojè a, epi pataje l, kòmante, like, se konsa ou ka ede atis yo. Pwojè a bèl wi. Ya nou gen yon gwo bout tonton atis, se li pral di nou kòman l rele. Gen anpil moun m konnen sitou ki gentan konn non m deja, ki se Sondji Haiti, yeah. Ou konnen kwe Aki te di l la, nou gon pwojè k ap kraze YouTube la la, se EDGH. Kounye a m vin lage nou yon pwojè Alia. Se yon bèl bout tonton videyo. Yeah, sa vle di w ap tou, sa vle di w ap tou mande fanatik yo pou y al abòne avèk EDGH Haiti pou ou. Kòm nou tout tande sa yo di a, m pa bezwen di l ankò. Alia sa se yon bèl timoun. M ta renmen n abòne, pataje, epi like, se fini. Yeah. Chanèl Alia ki se Extreme Graphic Show. Yeah. Menm kote la frè, m gon patnè m ki kote m lan la. L ap ban nou non l pa bezwen ban nou non l. Sa se Aji. E m kontan pou m te ansanm avèk nou. E tout moun k ap gade nou la, nou konprann sa m di la. E m ap, m ta pwofite di nou pou nou toujou kontinye gade nou. Se konsa nou ye. Apre nou se nou, pa gen lòt ankò. Ou konprann se bon bagay. Depi w tande pale de Alia, ou gentan tande yon pakèt lòt bagay dèyè paske l gen swit, ou konprann sa m di w? Epi se konsa nou byen pase menn, nou pa nan bagay ap voye moute. E sa w ap, sa nan pote ba ou a se bon bagay, bon bagay, epi bon bagay ankò, ou konprann sa m di w? Se konsa l ye menn. Epi se mete chalè, epi anpil bagay k ap fèt, ou konprann? Epi avèk nou Valencina Ana ki nan yon pwojè ki vrèman bèl, vrèman enteresan ki se Alia. Pwojè sa l ap gen anpil bèl bagay ladan l, l ap gen anpil aksyon. So ret branche, al abòne avèk chanèl Extreme Show Graphic Show, Extreme Graphic Show, al abòne avèk chanèl sa mes amours. Nou p ap regrèt. M pwomèt nou, gen bagay, ap gen bagay, pa rate ti tèt feyton sa mes amours. Ya, nou gen yon gwo bout tonton atis avè nou la. Jodi an se li pral bay non l, ke li pral pale nou de bèl pwojè sa ki se Alia. Yeah, nou konnen deja, tout fanatik Nel G yo. Nou konnen depi Nel G patisipe nan yon bagay, se bon bagay. So, m vin pale nou de Alia, se yon bèl bout feyton ki pral dewoule sou chanèl Extreme Graphic. Extreme Graphic Show. Ok, Extreme Graphic Show. So, m mande tout fanatik Nel G yo, al abòne avèk chanèl la e pou nou gade bèl feyton sa ki pral dewoule a, ki se Alia. Li gen anpil sipriz, anpil bagay ladan l. So, m p ap fè twò gwo kòmantè sou sa. Men se lè n al gade l e n ap wè tout verite yo. Tout sa k ap pase nan peyi a, tout bagay nèt sou Alia. Yo, Kinel G, one love. Hello guys, hello guys, kòman nou ye fanatik Zo Pope, Kole Zo epi fanatik EDGH Haiti. Jodi a m pase la m vin anonse nou ke Alia, se yon bèl pwojè ki se Alia. Jodi a m pase envite nou pou n al abòne avèk chanèl Extreme Graphic Show, ok, pou nou swiv pwojè sa paske se yon bèl pwojè li ye. Depi w wè Zo Pope di se yon bèl pwojè, se yon bèl pwojè. A depi w wè m la, Tafou la. Konsa m di w la. Aki! Pase abòne. Zo Pope Haiti 509. Se konsa nou fè l nou menm. M panse sa se yon kolabo li ye. Bèl kolabo. M konn moun Senmak renmen kolabo anpil. Ciao.